Tou dabò, èske nou tout moun tande m klè? Yes, yes, yes. Ok. 10 sou 10. Donk, nou gen naratif ki se dezyèm pati nan ide pou nou kapab kreye yon ide trade. Donk, nou gen, premyèman, fòk nou konnen direksyon mache a. E naratif lan li menm, se dezyèm pati a. Donk, bias, nou konnen bias egal a direksyon. E naratif lan li menm, kisa l ye? Se kijan n ap rive kote n ap gen pou n rive a. Oubyen apati de kisa n ap rive nan target ke nou genyen an. Pa egzanp, nou gen sib lan, nou di nou gen direksyon mache an ki se l ap monte. E nou aprann nan bias deja ke nou gen de tip direksyon ke nou kapab konsidere, ki se order flow ansanm avèk bouji. Apati yon bouji, oubyen jan l fèmen, oubyen jan bouji an fòme, nou kapab detèmine si bouji sa a e li bullish, oubyen lòt bouji k ap vini, èske l ap bullish oubyen èske l ap bearish. Konsa tou, nan order flow, nou aprann ke soti nan yon PD array al nan yon PD array, al nan yon lòt PD array. Donk, lè mache an, nou gen yon PD array ki se target lan. Donk, naratif lan se li menm ki pral ede nou kòman n ap rive nan PD array sa, oubyen nan target sa ke nou genyen an, oubyen apati de kisa n ap rive ladan. Donk, kijan pou nou kapab mezire pwobabilite nan mache an? Sa nou ap genyen pou nou wè jodi an, e se yon bagay ke nou rele order flow leg. Dabò, nou genyen PD arrays yo. N ap genyen pou nou wè jodi an, n ap revize, prèske chak jou n ap pale de PD arrays yo jiskaske nou kapab idantifye yo. E nou genyen anndan PD arrays, n ap genyen premye liy defans, dezyèm liy defans, epi dènye liy defans. Epi apre sa, n ap genyen tou kijan pou nou analize mache a etap pa etap. Donk, pou nou vanse, n ap genyen pou nou dekòtike PD arrays yo. Donk, nan PD arrays yo, menm jan ke nou te aprann semèn dènyè, gen PD arrays ki siperyè pase yon lòt. Ladan yo, fair value gap yo, se yo menm ki PD array ki siperyè a. Nan sa ke nou pral aprann kisa ki yon order flow leg lan, si pa gen yon fair value gap ladan, donk nan leg lan, li pa valid. Donk, kisa ki yon order flow leg? Yon order flow leg, se soti nan yon low pou rive nan yon high, se yon order flow leg. Ann pran pa egzanp, nou gen yon mache an ki fè sa, li kreye yon high, nou gen yon low e ki rive nan yon high. Donk, soti nan low sa pou rive nan high sa, nou rele l yon order flow leg. Oubyen soti nan high lan rive nan low sa, se yon order flow leg. Donk, si pa gen yon fair value gap ladan, pa gen anyen ki valid. Paske fair value gap lan, se li menm ki siperyè. E nou gen fair value area, menm jan ke te wè l deja, fair value area se mache an ki ofri buy side lan, ki ofri vandè yo, achtè yo yon chans pou yo antre nan mache an, epi l ofri vandè yo yon lòt chans tou. Donk, espas kote nou gen retracement lan, kote mache an tounen an, yo rele l fair value area, ki se dezyèm PD array ke nou itilize. Donk, fair value area, se li menm ki gen ladan l order block, mitigation block, breaker block, tout se fair value area ke yo ye. Donk, nou rele tout ansanm lan fair value area. E nou gen twazyèm PD arrays ke nou itilize, se likidite. E pou likidite an, nou gen swing points yo, ansanm avèk ansyen high avèk low yon bouji. Nan swing points yo, nou gen swing high, swing low. Swing low lan, kòm rapèl, se, pa egzanp, low sa a ki gen yon bouji agoch li, yon bouji adwat li, li menm li pike nan mitan, li nan mitan, li pi ba ke tout, yo rele l yon swing low. Swing high lan, se yon high ki gen yon high, yon bouji ki pi agoch li ki pi ba ke li, yon bouji adwat li ki pi ba ke li, donk li menm li kanpe nan mitan, donk li se yon swing high. E nou idantifye plizyè swing high nan mache a. Pa egzanp, nou gen sa ki idantifye kèlke swing high pou nou otomatik, men tou nou gen plizyè lòt swing high tou ki gen anndan mache. Pa egzanp, sa se yon swing high, sa se yon swing high, Sa se youn, sa se yon lòt, sa se yon lòt. E swing low yo, se yo. Donk, anplis kòm likidite, nou gen ansyen bouji ki kreye yo. Poukisa ansyen bouji yo enpòtan? Se paske, ann di, lè w nan yon time frame ki pi wo, ann di nou genyen, e si n ta pran nenpòt bouji la, pa egzanp. Ban m pran replay lan pou nou. Start. Yeah. Ann di nou genyen sa a, pa egzanp. Nou genyen bouji sa a ki la. Donk, bouji ki anvan lan, high bouji sa a ansanm avèk low li, se likidite. Pou ki rezon? Paske la, nou nan bouji, nou nan time frame mansyèl lan, nou nan monthly an. Si nou desann nan daily an, high ki te genyen nan monthly an, li vin tounen yon swing. Li vin gen yon bouji agoch li ki pi ba ke li, li gen yon ki pi ba ke li, li gen yon lòt ki pi ba, donk li menm li vin nan mitan ki fè l vin tounen yon swing high. Donk, yon swing high, yon grenn bouji nan yon time frame ki pi ba, se yon swing high. Donk, se rezon sa ki fè nou itilize ni swing point yo, ni ansyen high bouji yo. Ke l te bearish, ke l te bullish, nou itilize ansyen high bouji yo. Donk, se sa yo ki PDOA ke nou menm nou ap genyen pou nou itilize yo. Donk, nan order flow leg lan, kisa nou genyen? Nou genyen premye liy defans. Premye liy defans lan, kisa l ye? Souvan, se yon fair value gap. Men l ap yon fair value gap, se nan kondisyon pwobabilite ki pi wo yo. Ann pran pa egzanp, n ap eseye idantifye yon swing, yon order flow leg la pa egzanp. Ann pran sa. M ajoute yon lòt bouji. Ok, la. M retire sa tou. Donk, kisa ki yon swing, ki yon order flow leg? Order flow leg lan se soti nan low sa a, anba la a, monte nan high sa a ki anlè an, se tout sa a ki se yon order flow leg. Ki lòt order flow leg ke nou gen ankò ke nou te kapab pran? Ban m retire swing point sa yo pou nou, pou nou ka fè mache an pi klè. Donk, sa ki gen, ke nou gen ankò, nou gen high sa a, e nou gen low sa a. Donk, soti nan high sa a, rive nan low sa a, se yon order flow leg. Soti nan low sa a li menm pou rive nan high sa a, ban m retire sa, se yon order flow leg. Ban m make pou nou. Donk, se sa ki yon order flow leg. Se soti nan yon high pou rive nan yon low, tout espas monte sa, se yon order flow leg. E premye liy defans lan, ki vle di kisa? Se si mache an genyen pou l kontinye monte, ann di l ap desann anvan, premye sa l ap rankontre, premye POI ke l ap rankontre, se fair value gap sa a. Se sa a ki premye liy defans lan. Premye liy defans lan, li souvan yon fair value gap. Dezyèm, men, l ap fair value gap, se nan kondisyon pwobabilite ki pi wo yo. Poukisa pwobabilite ki pi wo yo? Paske jan n te di anvan, fair value gap montre entansyon mache an. Plis gen fair value gap nan yon direksyon, se plis mache an prale nan direksyon sa a. Dezyèm liy defans lan, se souvan overlapping defense. Overlapping defense lan, se yon defans sipèpoze. Egzanp, se yon order, se yon fair value area. Ann pran pa egzanp, nou genyen bouji sa yo ki desann nan. Lè high bouji an tonbe nan value gap, nou rele l, nou di li overlap. Li chevoche ansanm avèk lòt PDRA ki genyen an. Li sipèpoze ansanm avè l. Donk se sa ke nou rele dezyèm liy defans lan. E nou genyen tou, ki se fair value area, li kapab yon order block, li kapab yon mitigation block, li kapab yon breaker block. Donk se fair value area ki souvan dezyèm liy defans lan. E dènye liy defans yo, se swing points yo. Se high yo, e se low yo. Pa egzanp, dènye sa mache an kapab pran pou l kontinye monte, se low sa a, epi apre sa pou l kontinye monte. Si mache an se desann l ap desann, dènye sa l ka pran, se high lan. Ban mwen 30 segond. retounen. Donk, premye liy defans lan se souvan yon fair value gap. Dezyèm liy defans lan se souvan yon fair value area. E dènye liy defans yo, se high yo. High ki genyen nan leg lan. Li kapab yon low, li kapab yon high. Yon swing high, yon swing low. Donk, premye liy defans lan, jan nou di an, se fair value gap, fair value area, likidite ki genyen anndan leg lan. Ann pran yon leg ki genyen tout sa ke nou di yo la. Nou genyen soti nan low sa a, pa egzanp, rive nan high sa a, nou genyen youn. Nou kapab itilize soti nan low sa a tou pou rive nan high sa a. E nou genyen soti nan low sa a pou rive nan high sa a, se order flow leg. Donk nou pral eseye dekòtike yo. Donk nou gen premye an, nou gen soti nan low sa pou rive nan high sa. Sèl sa ke nou genyen ladan l se yon fair value gap. Si mache a l ap tounen rive trade under fair value gap la, aprè sa pou l kontinye monte. Donk nan lòt lan, kisa nou genyen? Nou genyen fair value gap sa a la ankò. Nou genyen yon fair value area, ki se sa, make l an ble pou nou, ki se order block sa ki nan bò sa, ki anvan fair value gap lan. Epi nou kontinye gen premye fair value gap lan ankò. Nan lòt order flow leg soti nan low sa pou rive nan high sa. Nou gen pa order fair value gap sa li menm. Epi nou gen tou, kòm high lan li pa tonbe anndan fair value gap lan, n ap di premye sa ke nou gen se fair value gap lan, e dezyèm nan se order flow leg sa. Se fair value area sa, ki se grenn bouji nwa sa, ki se fair value area, ki se order block lan. Donk nan premye liy defans lan, nou gen fair value gap, fair value area, likidite. Premye liy defans lan, fair value gap lan, lè se fair value gap lan ke w jwenn anvan, vle di ke nou nan pwobabilite ki pi wo an. Sa vle di premye sa mache an kapab jwenn ki pou pouse l tounen, se fair value gap lan. Ann di si mache an se desann l ap desann, premye sa ke w genyen ke mache an kapab jwenn anndan leg sa a, pa egzanp, soti nan high sa a, rive nan low sa a. Nou genyen soti nan high sa a rive nan low sa a, mache ap kontinye desann, men l ap genyen pou l fè pullback. Premye sa l jwenn lè l ap fè pullback lan, se fair value gap sa a, ann di nan leg ki pi resan yo, nou genyen fair value gap lan. Epi nou genyen fair value area ki se overlapping defense lan, kòm high sa li tonbe anndan fair value gap lan, ki se overlapping defense. Donk, premye sa mache an kapab jwenn, se fair value gap lan. Donk, lè se fair value gap lan ki premye liy defans lan, vle di nou nan pwobabilite ki pi wo yo. Si mache an oblije tounen al pran fair value area, pwobabilite an pi ba toujou. E si mache an pou l tounen, fòk li al dèyè likidite, ann di li monte jis al pran low sa, leg sa vin gen mwens pwobabilite toujou. Monte la, sa desann, vin rann leg lan li gen mwens pwobabilite. Menm jan tou, lòt leg bearish sa ke nou genyen la, ann di soti nan high sa pou rive nan low sa, premye sa ke nou genyen se fair value gap sa, epi nou genyen fair value area la. Donk, leg sa fè mache an, fair value gap la rann li gen plis pwobabilite, men nou gen yon gwo tonton retrace ki fèt, apre sa mache an retounen desann ankò. Donk, nou gen premye liy defans lan, fair value gap. Fair value gap lan, jan n di an, li montre entansyon mache an. Li montre pi gwo pwobabilite. Poukisa? Paske fair value gap lan, li montre entansyon pri an. Si fair value gap lan se premye zòn pri an ap genyen pou l rive ladan l, se pi bon senaryo ke nou kapab genyen pou n kapab di, men apati de kisa mache an prale nan lòt PD array ke l prale an. Èske nou la jiskaprezan? M genyen plizyè order flow leg ke m te make pou nou, ke m te chèche pou nou nan lò. ka kòm ouvè lò nenpòt kote n ap jwenn plizyè fair value, plizyè order flow leg nou kapab etidye. Men se premye liy defans lan. Dezyèm liy defans lan se fair value area. Lè se fair value area, genyen mwens entansyon nan direksyon mache an. Pa egzanp, si nou bullish, egzanp, ann di nou genyen, n ap kreye PDOA pou nou monte. Pou nou monte, monte. Si, ann di soti nan low sa a, nan high sa a, lè mache a ap retounen an, si premye sa l jwenn nan, se fair value area, se order block lan, donk sa a li menm nan leg sa a, se leg sa a ki genyen mwens pwobabilite pou mache an kapab retounen monte ankò. Ki se menm bagay lan tou, si mache an se desann l ap desann, l ap kreye PDOA desann. Donk lè l tounen la a, li kapab tounen swa anndan oubyen nan fair value area ki se yon order block, yon mitigation block, oubyen yon breaker block, depandamman de sa li ye, men jan m di nou an, ni mitigation block, ni order block, depandamman de time frame ou ye, se youn se lòt nan yon time frame ki, pa egzanp, yon order block se mitigation block nan yon time frame ki pi ba, e mitigation block la nan yon time frame ki pi wo, se yon order block. Donk, ki vin fè pwobabilite an li mwayen. Pou ki rezon? Paske si genyen fair value gap e mache an pou l kontinye nan direksyon l prale an, l oblije tounen nan yon fair value gap ki pi lwen, oubyen nan fair value area a, ann di swa l derespekte fair value gap lan, l al dèyè fair value area a anvan l desann, leg sa a, li genyen mwens pwobabilite. Oubyen pwobabilite ladan l lan li mwayen. Donk, dezyèm, jan n di an, dezyèm liy defans lan se fair value area. Li montre entansyon, fair value gap montre pi gwo entansyon, pi gwo pwobabilite. Fair value area, si se li menm ki vini anvan fair value gap lan, pwobabilite leg lan desann. Dènye liy defans lan se likidite. Se si mache an, ann pran sa a pa egzanp. Se yon trè bèl egzanp ke nou genyen la. Ann di, leg sa a, soti nan low sa a, pran high sa a, n ap rive nan high sa a. Bon, nou ka pran l nan plizyè menm. Nou genyen soti nan low sa a pou rive nan high sa a, ann pran premye an, n ap analize premye an dabò. Nan leg sa a, kisa nou genyen? Nou genyen yon fair value gap ki chita la. M agrandi pou nou. Men mesye. Nou genyen leg sa a. Premye liy defans nan leg sa a, se kisa l ye? Nou genyen fair value gap sa a, e nou genyen tou fair value area sa a la ki la. Donk, premye liy defans lan, se fair value area sa a li ye. Oubyen tou, si n t ap pran PDOA ki pi pre yo, ann di nan leg sa a, soti nan low lan pou rive nan high lan, ann di nou pa t konsidere sa a kòm fair value area, nou t ap genyen order block sa a la ki t ap nan menm leg sa a. Nou konsidere leg lan san ke nou pa konsidere sa ki sou kote yo. Donk nou genyen soti nan low sa a pou rive nan high sa a, premye sa n genyen se fair value, premye sa n genyen se fair value gap lan, ki rann li pi pwobab pou mache an kontinye monte, pou l al dèyè pwochen PDOA lan ki se high sa a. Donk lè mache an genyen pou l tounen an, premye sa l ap jwenn se fair value gap lan, ki rann li pi pwobab pou mache an kontinye monte, l teke fair value gap lan epi l kontinye monte, l al pran high lan. Lòt leg ke nou genyen, ki se leg ki gen mwens pwobabilite an, se ann di soti nan low sa a pou rive nan high sa a. Ann di pou nou rive la. Anndan l nou pa genyen fair value gap. Donk, ann di mache sa a ki fè retracement sa la, premye sa l jwenn pandan l ap monte an se fair value area sa, bouji nwa sa a ke l jwenn. Ki rann leg sa a vin gen mwens pwobabilite pou l kontinye monte. E sa ki gen mwens pwobabilite an se soti nan low sa a pou rive nan high sa a, pa genyen ni fair value area, ni fair value gap, sèl sa k rete se likidite pou mache an al dèyè. Donk, leg yo. Si se sèlman likidite ki rete, pa gen gwo entansyon nan mache an ditou. Donk, price action nan, pri an l kapab fè kisa, l kapab chanje direksyon. Ann di, leg sa, nou gen low sa, pa gen fair value gap ladan, pa gen fair value area pou monte nan pwochen high lan. Donk, pa vrèman gen anyen ki kapab anpeche mache an kontinye desann pou ta pouse l monte an. Donk, kisa l ap fè? Se likidite l pral dèyè, l dèyè likidite, epi apre sa l kontinye monte. Plis fair value gap lan pwòch nan premye retracement mache an ap fè an, plis pwobabilite a ogmante. Donk, toutotan nan leg lan, se yon fair value gap ke nou genyen anvan, nou genyen plis chans pou mache an kontinye, nan retracement li fè an, li teke fair value gap lan epi l kontinye monte. Entansyon mache an, fair value. Mache an ofri valè jis, se sa ki fair value an pou si m ta ka eksplike nou. Menm jan m di l deja. Donk fair value gap lan, se yon vid valè jis ki genyen nan mache an. Donk pou nou konprann entansyon pri an, nou genyen se fair value gap anndan leg lan, nou genyen fair value gap, order flow, order flow lan ki ap ban nou direksyon an tou, ki ban nou entansyon pri. Donk plis gen fair value gap nan yon direksyon, di nou mache an gen plis chans pou l ale nan direksyon sa a. E lè mache an tounen vin trade anndan yon fair value gap, epi l monte al pran yon lòt PD array ki kreye order flow lan, soti nan yon PD array al nan yon lòt, ki ban nou entansyon pri an, ki ban nou entansyon mache an, ki ban nou pi gwo pwobabilite ke nou ta kapab genyen, pou nou kapab gen yon ide trade. Donk nou genyen plizyè senaryo. Nou gen senaryo kote ke se fair value gap ke nou genyen anvan. Nou genyen tou senaryo kote ke se fair value area ki genyen anvan. Nou genyen senaryo 3 ki se likidite sèlman ki genyen. Men pou n, n ap genyen pou nou rantre nan mache an, pou nou kapab analize kèk leg. Dabò, leg lan se kisa l ye, pou nou repran, se soti nan yon high, nan yon low, pou rive nan yon high, si nou bullish, ki se yon leg. Si se bearish, se soti nan yon high pou rive nan yon low, ki se yon leg. Ann pran, si w di yon bagay Dorilien, m pa tande w non. Ya, mwen pale a yon lòt gwo vwa, ba nèg ki fèk fòme. Junior? Ok, ann nou analize kèk leg. Nou gen youn, nou gen yon lòt. Donk, de high sa a rive nan low sa a, nou gen, n ap idantifye kisa ke nou gen anndan leg sa a. Nou gen yon fair value gap. Sa a. Nou gen fair value gap bearish sa a, espas vid sa a ki gen agrandi pou nou, pou nou kapab wè pi byen. Donk, soti nan high sa a pou rive nan low sa a, nou gen fair value gap sa a. Donk, mache an fè yon gwo tonton retracement. Donk, premye sa l jwenn, se fair value gap lan. Dezyèm sa n genyen, se fair value area. Sa, m mete likidite yo, ki se high yo, an wouj. Ok. Donk, nan leg sa, nou gen, premyèman, yon fair value gap. Dezyèmman, fair value area. Twazyèmman, high lan. Se pwen de likidite yo. Donk, lè mache an tounen, premye sa l jwenn ki kapab pouse l desann, se fair value gap sa. Donk, kisa mache an fè? L rive nan fair value gap lan, nou gen premye bouji an ki fèmen anndan fair value gap lan. Nou tann, dezyèm nan fè kisa? Li sweep high sa a, epi l desann. Ki se sa ke nou atann? Pou ki rezon? Paske nou, premye sa ke nou genyen se fair value gap lan, nou atann fair value gap la ap kenbe. Epi nou vin genyen soti nan leg sa a desann, donk li pa al pran likidite ki la, mache an retrace ankò. Ann di nou genyen leg sa a soti nan high sa a. Ban m diminye fair value area pou nou, pou nou kapab idantifye leg yo apa. Ann di nou genyen leg sa a. Soti nan high sa a, nan high bouji sa a, pou rive nan low bouji sa a, ki se yon leg. Kisa ke nou genyen anndan leg sa a? Nou genyen senaryo 3 a, ki pa genyen ni value gap, ki pa genyen value gap. Sèl sa ke nou genyen ladan l se likidite. Se high lan, low lan. Donk, 1, mache an pa al pran low sa a ki te la, ki montre genyen mwens entansyon nan mache an, oubyen mache an pa al dèyè likidite an, li retounen. Donk nan leg sa a, high sa a ak sa, sèl sa ke mache an kapab al dèyè likidite ladan l, se high sa a. Se monte al pran high lan, epi si l toujou bearish, si entansyon mache an se kontinye desann, l ap genyen pou l sweep sa a, epi l pike desann. Ki lòt leg ke nou genyen ankò? Nou vin genyen leg sa a. Nou genyen youn, soti nan high lan, rive nan low sa a. Ki sa ke nou genyen nan leg sa a? Soti nan high sa a pou rive nan low sa a, èske nou genyen fair value gap? E nou te kapab di nou genyen yon mini fair value gap la. Piti. La, nou gen fair value gap. Pa di, donk, sa ki pi resan nan leg lan, nou gen fair value gap la, bouji ble sa ki se nou gen nan leg sa, nou gen yon mini fair value gap, e nou gen mache an ki al trade nan fair value area, ki goumen ansanm avèk fair value area, ki monte epi ki redesann ankò. Nou vin gen yon lòt leg, soti nan high sa, pou rive nan low sa, pa egzanp. Kisa ke nou genyen ladan l? Sa se egzanp pafè ke nou te kapab pran pou premye senaryo an. Donk, premye sa ke nou genyen nan leg sa, se yon fair value gap. Donk, naratif ki sa? Mache an l ap genyen pou l desann. Pou m ka pi byen eksplike nou, an di, nou gen soti nan high sa, mache an soti nan high lan rive nan low sa, pa egzanp. La, epi l fè kisa? Li rive nan high sa, epi l desann. An di, an di nan low sa ki la. Apre sa nou gen monte nan high sa, epi la. Donk, nou gen sell side lan ke mache an ofri vandè yo posibilite pou yo antre nan mache an. Fè yon high, yon low. Nou vin gen yon low, se lè nou vin gen swing low sa. Nou gen swing low sa ki se yon bouji agoch li ki pi, pa egzanp, li menm li pa de bouji ki sou kote l yo, ki fè swing low, soti nan swing high rive low, se yon order flow leg. Donk, lè nou gen leg sa, premye sa ke nou gen ki k ap kontinye pouse mache an desann, se sa. Se fair value gap la. Mache an rive l take, li trade under fair value gap la. E sa fè, li desann al pran high sa. Lè l fin pran high sa ki se pwochen PD array ki te pi pre, soti la pou rive la, se PD array ki pi pre an. Se PD array ki pi pre an. Donk li pran high sa, nou vin gen yon lòt order flow leg, soti la, rive la. Pa vrèman gen anyen la ke, pa gen fair value gap nan mouvman desann la. Sèl sa ke nou genyen, se fair value area sa la. La, mache an pa tounen vin trade nan fair value area, l kontinye desann. Kounye a lè nou rive la, nou genyen soti nan high sa, an ta di soti nan high sa rive nan low sa. Nou pa genyen fair value gap la. Pwochen PD array ke nou genyen yo, se fair value area ke yo ye. Ki se, ki chita kò l la. Ki vin fè, leg sa a li menm, li genyen mwens pwobabilite ke leg sa a ki genyen yon fair value gap ladan. Se rezon sa k fè n di, si pa genyen yon fair value gap, prèske tout lòt PD array yo, yo envalid. Yo pèdi pwa. Ann kontinye analize kèk lòt leg. Nou genyen, te pran tout mouvman sa yo, ann ale, nou genyen leg sa a, pa egzanp, pwochen leg la. Ann di nou genyen swing low sa a, pou rive nan swing high sa a. Ann pran se sa a li menm, ki se yon leg. Ban m diminye koulè yo pou nou. Ban m diminye tras sa a. Ok. Donk nou genyen soti nan high, nan low sa a, pou rive nan high sa a. Ann di, la, nou gen yon order flow la ki bearish. Depi anlè la kote mache a ap derespekte low yo, ap derespekte low, derespekte low, e retracement li fè yo, apre sa l redesann. Donk nou genyen pati sa a ki bearish. E nou vin genyen pati sa a, nou antre de. Kote mache a fè, kisa l kreye? Order flow bullish. Vin rantre anndan espas sa yo ki se order flow bearish yo. Ann di soti nan la high sa a rive nan low sa a, kisa ke nou te genyen? Nou te di nou genyen sèlman fair value area sa a la ke nou te genyen. An make l an ble pou nou. Bon. Pou nou kapab analize espas sa a sèlman, ban m retire lòt pil chema ke nou mete la yo deja. Men, ann di soti nan, ann pran l la. Swing sa a, ki se high sa a, wouj, rive nan sa, kisa nou genyen nan leg sa a? Nou pa genyen fair value gap ladan, soti la, si nou ta pran misye soti la, pa egzanp, rive la. Ann di, si mache an kontinye bearish, li fè retracement sa, l ap fè retracement lan anndan yon PD array. Nou te kapab ale pi lwen pou n di sa se li menm ki fair value area pou zòn sa. Men nou p ap pran l lwen konsa. Anpil fwa nou toujou itilize bò a goch lan pou n kapab konn likidite oubyen ki sa k ka pouse mache an, ki ka kreye rezistans, ki kreye retracement lan, oubyen kòm target. Donk se bò goch lan ke nou itilize kòm target. Men la nou genyen mache an ki pa jwenn PD array. Ann di pwochen PD array ke nou genyen an se fair value area sa ki la. Èske nou te kapab rele sa fair value gap? Bon, sa twò piti. Nou ka di l se yon fair value gap. Men fair value gap sa twò piti. Fò n ta zoume anpil pou n ta kapab jwenn sa pou n ta di l se yon fair value gap. Men ann di nou genyen fair value area sa. Donk lè mache an tounen nan kous ke l genyen l bullish lan, sa k kapab kreye retracement lan, se kisa? Se li menm ke nou rele, se naratif lan. Donk nan kous bullish lan, di si mache an toujou bearish, sa k ka pouse mache an desann, se fair value area sa a ki ka pouse mache an desann. Donk imedyatman lè mache an rive nan fair value area a vre, nou kapab wè li kreye retracement lan, li kreye reversal lan la, desann. Retire tèt ou monchè, oh! Desann, nou kreye, nou genyen mouvman bearish sa a ki la. Donk mouvman bearish sa a, nou vin gen yon leg kounye a ki se soti nan low sa a, rive nan high sa a. Lè mache an kreye mouvman desann sa a, si mache an bearish, l ap derespekte fair value gap lan. L ap derespekte fair value area sa a ki genyen la. Low sa a ke nou genyen la, ki se anndan leg sa a, se sa ke nou genyen, soti nan high sa a rive nan low sa a rive nan high sa a, nou gen yon fair value gap bullish. Mete misye an vè. Donk nou gen fair value gap lan. Dezyèm sa nou genyen se fair value area. N ap konsidere kò bouji an paske high lan pa tonbe anndan fair value gap lan. Donk nan leg sa a, rezon ki fè leg sa a li gen plis pwobabilite se paske premye liy defans lan se fair value gap lan. Dezyèm liy defans lan se fair value area. Dènye liy defans lan se low lan. Mache an rive nan premye liy defans lan. Liy defans lan se liy defans ki pou anpeche mache an desann. Ou se mache an monte, monte, al target likidite ke nou genyen sou lòt, sou bò goch. Ann di nou genyen high sa a ki se pwochen target lan. Bon, pwochen target ke mache an genyen, target ki te pi pre an, se te high sa a. Donk se soti nan fair value gap sa a pou rive nan high sa a, se ladan l ide trade nou an n ap genyen pou nou pran. Pi devan n ap genyen pou nou li kontèks, men pou kounye a nou p ap fokis sou li. N ap sèlman fokis sou naratif lan. Donk, retracement ke mache an ap fè an, nou gen desann sa a, premye sa l jwenn nan leg lan, se fair value gap lan. Trè byen, pouse mache an kontinye monte. Anndan leg sa a, li vin kreye yon leg ki se swing low sa a, soti nan swing low sa a la ki la, nan bouji ki vin trade anndan fair value gap lan. Nou gen low sa a, pou rive nan high sa a, nou vin gen yon lòt leg. E mache an fè kisa? Li pran likidite sou tèt high sa a. Donk nan leg sa a, soti nan sa a rive la, premye sa ke nou genyen, nou gen yon fair value gap ladan, nan leg lan, se youn. Dezyèmman, nou gen fair value area ke nou kapab rele sa fair value area. Se li menm premye sa mache an jwenn. E nou te kapab rele sa a tou, ki vin tounen fair value area tou nan menm leg sa a. E dènye liy defans lan, se low sa a. Donk, lè mache an tounen, ann di l fin pran likidite ki la a, genyen pou l tounen kontinye monte. Entansyon mache an, nan tout li, nou bullish. Donk, premye sa mache an jwenn, se fair value gap lan, ki fè kisa? Ki monte. Wè sa ke nou genyen an, se rezon sa ki fè nou te pran, nou te wè fòmasyon bouji an anvan n rive nan order flow leg lan, ki toujou order flow, men m te di order flow plizyè fwa, se dezyèm pati order flow lan. Donk, bouji sa la, ki kreye gwo bout tonton wick lan anndan fair value gap lan, se retracement sa ke kreye. Premye sa mache an jwenn fair value gap lan, ki fè kisa? Ki pouse mache an monte. Mache an pa gen ase entansyon pou mache an kontinye monte. Paske entansyon mache an, si l fin kreye yon fair value gap, li kreye yon lòt leg, pou ban nou entansyon mache an, li dwe kreye yon lòt leg, epi l kreye yon lòt fair value gap ladan. Epi kontinye kreye leg ansanm avèk fair value gap ki pou ban nou plis pwobabilite ki di nou mache an ap kontinye monte, petèt al pran high sa a, e kontinye monte. Men kisa nou wè, nou jwenn mache an, olye l kontinye monte kreye fair value gap, li desann, li derespekte low sa a ke l kreye anndan fair value gap lan. E mache an fè kisa? Derespekte tout rès sa al dèyè likidite ki la a. Kounye a, ann di nou genyen tout mouvman bearish sa a ki fèt, kote ke nou vin genyen yon lòt leg, ki se leg bearish sa a soti nan high sa a, rive low sa a. Kounye a, si n analize leg sa a li menm, kisa ke nou genyen anndan leg sa a? Premye sa ke nou genyen, ki se dezyèm senaryo an, se order flow ki se premye sa mache an jwenn. Padon, se fair value area ki se premye sa mache an jwenn. Nou gen fair value area. Dezyèm sa l genyen pou l jwenn, se fair value gap sa, gwo bout tonton la. Donk sa se dezyèm senaryo an, ki se pwobabilite ki, dezyèm pwobabilite. Nan pwobabilite nou gen, premye sa l jwenn se fair value gap, sa ki mwayen an, dezyèm sa l jwenn, premye sa l jwenn se fair value area, dènye sa l jwenn se likidite. Donk se pa premye sa l jwenn, se pa fair value gap lan, vin rann leg sa li gen mwens pwobabilite pou l kenbe. Pou leg lan kenbe vle di ki sa, pou mache an, sa anpeche mache an kontinye desann, anpeche l kontinye monte epi pouse l desann. Donk sa se dezyèm senaryo an. Nou gen order flow, nou gen fair value gap sa. Donk mache an li jwenn, premye sa l jwenn se fair value area. Mache an bullish, entansyon bullish lan jiska prezan, nan moman sa nou kapab rele l yon konsolidasyon. Poukisa? Paske mache an li monte al trade anndan fair value gap lan, li te respekte fair value area. Premye sa l te dwe jwenn se te fair value gap lan ki t ap rann leg lan gen plis pwobabilite. Nou kapab wè mache an goumen anvan l resi desann, nou gen yon bouji ke l kreye, li sweep li, epi gen yon bouji bearish ke l kreye ankò, epi gen yon bouji bullish ke l kreye. Apre sa, mache an kontinye desann, ki vin ban nou lòt leg sa. Ki se toujou dezyèm senaryo an, ki se senaryo ki mwens pwobab yo. Donk mache an soti nan low sa, l al pran low sa ki la, l al pran likidite an. Nou vin genyen leg sa kounye a soti nan high sa rive nan low sa. Donk, premye sa mache an jwenn nan retracement li an, se fair value area sa. Donk, bon, m fè l pi klè pou nou. M retire kèk bagay. Donk, nou genyen likidite ke mache an pran, ki se low sa yo. Make low lan an wouj. E nou genyen leg sa a, ki la, ki se low sa a nan leg sa a, epi nou genyen high sa a. Donk, soti mache an, pa bliye nou genyen mouvman bearish an kreye. Si mache an ap kontinye desann, premye sa l jwenn ki pou ta pouse l desann nan, se fair value area sa a. Dezyèm sa l jwenn, se fair value gap lan. Donk, ki rann leg sa a li mwens pwobab. Poukisa? Paske premye sa mache an jwenn, premye sa ke nou genyen nan leg lan, se fair value area. Donk, nou genyen fair value gap sa a, mete l an wouj, lè l boul, lè l bearish. Premye sa l jwenn se fair value area, li derespekte, al trade anndan fair value gap lan. Derespekte fair value gap lan. Li pa pran high sa, donk likidite ke sa l ta sipoze al pran, se al pran, ann di swing point lan, ki se misye. Li pa pran l, men li pran high ki tou pre yo. Ki valid, poukisa? Paske high sa, ann di bouji sa, nan yon time frame sa, se yon swing high ke li ye. Li pran likidite sou tèt bouji sa yo, epi l redesann. Donk, nan desann nan, nou gen menm leg, yon lòt leg ankò. Se youn. Premye sa mache an jwenn, olye ke li jwenn fair value gap, li pa jwenn fair value gap, li jwenn fair value area, ki rann leg lan genyen mwens pwobabilite. Premye sa l jwenn se fair value area, donk li oblije derespekte fair value area pou l vin dèyè fair value gap lan ki jis anba la. Mete misye an vè. Donk, tounen fè gwo tonton retracement sa pou vin trade anndan fair value gap sa, vin rann leg sa gen mwens pwobabilite. Ki lakoz gwo bout tonton retracement sa, epi kontinye monte. Donk, se konsa, se sa ki kreye naratif lan. Naratif lan se, mache an genyen pou l desann, apati kisa l ap desann. Donk, apati kisa l ap desann, nan ansyen leg ke n te genyen an, n ap genyen swa yon fair value gap, swa yon fair value area, ki pou pouse mache an desann. Premye sa n ta renmen jwenn se fair value gap lan. Donk, si se pa fair value gap lan, se fair value area a. E si l pa respekte youn, leg lan pa kenbe ankò, se likidite ke nou atann. Ann di, si nan desann sa ki fèt lan, olye mache an, ann di, li fè retracement sa la, li jwenn yon fair value gap, li derespekte l, li jwenn fair value area, li derespekte l. Nou p ap konsidere leg lan ankò pou nou kontinye ankò. N ap plito chanje bias nou, n ap chanje direksyon, se likidite ke nou pral dèyè. Lòt bagay ke nou gen ankò, nou gen leg sa a, nou gen yon fair value gap, nou gen fair value area ki la. Derespekte fair value gap lan, monte, nou gen yon lòt fair value, yon lòt order flow leg. Anndan leg sa a, nou sèlman gen fair value gap lan, derespekte fair value gap lan, desann, etsetera. Anvan nou kontinye, m ta renmen konnen èske tout moun ap swiv. M konnen gen kèk moun se match y ap gade. Men èske nou tout la? M bezwen ti reyaksyon nan men nan chak nan nou anvan n kontinye. Pou m konnen èske nou tout konprann kisa ki order flow leg lan. Cohen Siméon, èske w la? Mark Shiny. Marvinsky reponn deja. Nolson. La, m la, m la, m la. Ok, donk, pou n kontinye, mesaj kle ki genyen, san yon fair value gap, oubyen mank fair value gap, diminye nan entansyon mache a. Pa egzanp, si se bullish nou bullish, bias nou pou jounen an, oubyen pou semèn nan bullish, si nan order flow leg ke nou te genyen ki kreye anvan an, pa genyen yon fair value gap, genyen mwens pwobabilite pou mache an kontinye bullish. Donk, n ap eseye wè kèk lòt egzanp order flow leg, plizyè lòt order flow leg ankò. Ann di nou genyen soti nan, nou genyen sa a la a, ki se yon premye sa mache an jwenn, se fair value gap. Apre sa nou genyen fair value area. Donk, nan leg sa n ap konsidere kò bouji an, paske low sa, li pa tonbe anndan yon fair value gap. Sa vle di li pa overlap ansanm avèk yon fair value gap. Donk, n ap konsidere kò an. Donk, nou gen premye leg lan, premye liy defans lan, se fair value gap lan, epi mache an desann. Donk, se fair value gap lan ki pou anpeche mache a desann. Si se pa fair value gap lan, dezyèm liy defans lan, se fair value area sa a la, ki kapab pouse mache an desann. E si l pa respekte youn ladan yo, oubyen si l ap toujou kontinye bearish, ann di l pa respekte youn, li kapab toujou sweep high sa a, li kapab toujou sweep li, epi apre sa kontinye desann. E nou vin genyen nan menm leg sa a, nan retracement ke l kreye a. Ann di si nou toujou bullish, sa ke nou atann se ke si fair value gap sa a, kòm gen bouji ki fèmen sou tèt li, pa pouse l desann, pouse l desann. Nan leg ki pi resan ke l te kreye a, nou gen fair value gap sa a, nou gen yon bouji, nou gen dezyèm bouji an, ki se syans bouji an, ki ap derespekte menm leg sa a. Leg sa a, lefèt ke sèl premye liy defans lan ke nou genyen la, nou pa gen dezyèm liy defans. Dezyèm liy defans ke nou vin genyen la, se li menm ki dènye an, ki se sa. Donk, lè premye liy defans lan pa kenbe, mache an pa respekte l, e nou pa gen dezyèm liy defans lan, se likidite an. Donk, target nou, se likidite an. Donk, kòm kontèks, m di nou poko ap rive nan kontèks, pwochen target mache an, se al pran dezyèm liy defans lan, epi si l ap chanje direksyon, l ap chanje direksyon. Apre sa, nou vin gen order flow ki kontinye kreye, nou vin gen yon lòt leg ki kreye la ankò, lòt order flow leg. E order flow leg sa ki kreye la, li ase enteresan, trè enteresan menm. An nou gen sa, leg sa ki bearish. Nan leg sa la, soti nan high sa rive nan low sa, pou nou, kiyès ki kapab di m kisa ki premye liy defans lan e kisa ki dezyèm liy defans nan leg sa? Pou moun ki ap swiv yo. Ki premye liy defans ke nou genyen nan leg sa? Sa, epi nou genyen Kote leg ou idantifye a? Sa ki an wouj lan. Nan leg sa, soti nan high sa, pou rive nan low sa. Met an likidite yo an wouj. Sa tou an wouj. Nan leg sa, ann di, si mache ap kontinye desann, ki premye sa l ap jwenn ki kapab pouse l desann? Ann di, si n ta pran, ta mete sa la konsa. Menm si sa l poko yon swing, paske nou poko gen lòt bouji an. Ann di nou bearish la nan price action sa ki fèt la. Donk, de la nou bearish, ap kontinye desann. Donk, si nou bearish, naratif la ap di nou, bouji k pou kontinye desann yo, apati de kisa y ap desann. Donk la, nou gen yon order block, nou gen, non, nou gen fair value gap, nou gen fair value area ki tonbe dan fair value gap la, overlapping defense. Donk, nou kapab konsidere si nou ta pran leg ki pi resan, sa li menm kòm fair value area, pou plis, n ap konsidere sa. Masena, ki premye liy defans nou genyen nan leg sa? Kowens. pa gen okenn moun ki wè premye liy defans ki genyen nan leg sa. Donk nou gen Donk, pou mwen menm, m t ap di se dezyèm bouji, e li nan dezyèm bouji ki bearish la, wi, l ap sòti. Qui dit mieux? Paske, men ni, nan liy defans yo nou genyen 3. Imajine se dezyèm nan pral di tout di ki di mieux a di ke yon ki pi bon. Men ni, nan liy defans yo nou genyen 3. E ba bo gason ou t ap veye talè, coach, e ba bo gason ou t ap veye. Dread Silence, parèt kamera, ou parèt figi w nan kamera. Ah, ou gon bo gason konsa nan fanmi. Tanpri, tanpri, tanpri. Rete, avan n chanje sijè. Li recorded, li recorded, mesye. Ann ale, ann ale. Nou gen, se 3 nou gen. Nou gen fair value gap, fair value area, epi nou gen likidite. Likidite se high yo, low yo. Likidite yo se yo menm ki souvan dènye liy defans lan. Donk, premye liy defans la value gap lan, pi gwo pwobabilite, oubyen fair value area, yon pwobabilite ki mwayen. Donk, ki premye liy defans ke nou genyen nan leg sa a? Pou mwen, si nou konprann, e tout pale anpil ke m t ap fè talè a. Ann di li se fair value area. Ok. Donk, premye liy defans lan pou ou se liy sa a. Ok. On lòt moun ki di pire oubyen ki di mieux, ay, kòm m oblije touble di. Ok, donk premye sa ke nou jwenn nan leg sa a pandan ke mache a ap monte, se fair value gap lan. Dezyèm nan se overlapping defense lan. Ki se fair value area ki tonbe anndan fair value gap lan. Lè nou genyen anndan premye liy defans lan, nou gen yon konbinezon ni fair value area, ni fair value gap lan, ki vin kreye overlapping defense lan, nou gen gwo tonton pwobabilite pou mache an kontinye desann. Donk, nan monte sa a, sa kapab pouse mache an desann, nou atann aske fair value gap lan, bon, menm si fair value gap lan li piti, nou gen fair value area ankò. Pwochen bouji an, nou gen li derespekte ni fair value area, ni fair value gap lan. Donk, sa ke nou ta ka atann, se ke mache an, li pral pran likidite ki anlè la. Se sa ki ta sipoze, nou ta sipoze atann ki fèt. Donk, nou gen mache an ki fè ki sa, li monte kreye yon gwo bout tonton wick, e li fèmen. Te ka di anndan fair value gap lan, li pa fèmen anndan l egzakteman. Donk, nou gen wick lan, wick lan di nou ki sa nan time frame ki pi ba a, donk te gen plizyè fair value gap ki kreye ki monte, epi vin gen fair value gap ki kreye ki desann. Ki vle di, ki respekte zòn sa a. Donk, soti nan gap lan pou rive nan low sa a, se kontèks nou. Men nou focus sou naratif. Donk, naratif lan se kisa? Si mache a ap kontinye desann, apati de kisa l ap desann? Apati de kisa? Donk, nan leg ki pi resan ke nou genyen an, se swa fair value gap lan pouse l desann, oubyen fair value area. Desann al pran high sa a, epi leg, lòt leg ke l kreye an, nou kapab atann aske anndan menm leg sa a, soti nan high sa a rive nan low sa a, mache an kapab jwenn yon bagay anndan l epi kontinye desann. Kontinye desann. Donk, anndan leg sa a, nou pa genyen ni fair value gap. Donk, premye liy defans ke nou genyen an, se fair value area ke l ye, ki rann leg sa a, entansyon mache an vin diminye. Sa vle di, entansyon bearish ke nou te genyen an, li diminye pou premye liy defans la pa yon fair value gap. Mache an fè kisa? Nou genyen li desann, li pran likidite ankò. Li pran likidite, epi li reverse. Ann tounen nan slide nou an ankò. Ban m repran pou nou. La, premye liy defans lan, souvan se yon fair value gap. E l ap yon fair value gap nan kondisyon pwobabilite ki pi wo yo. Sa vle di, si nou bullish e nou gen yon order flow leg bullish, premye liy defans lan, anpil fwa se yon fair value gap. E lè l se yon fair value gap, mache a respekte fair value gap lan epi l kontinye monte. Dezyèm liy defans lan kapab yon order block oubyen yon. Ok. Dezyèm liy defans lan kapab fair value area. Dènye liy defans lan se toujou swing high, swing low yo. Oubyen ansyen bouji, etc. Donk, premye liy defans lan, premye liy defans ki gen plis pwobabilite an, se lè nou gen fair value gap la anvan, fair value area, epi likidite. Dezyèm liy defans lan, se fair value area nou jwenn anvan, sa vle di nou pa jwenn yon fair value gap, nou jwenn fair value area, apre sa nou jwenn fair value gap lan, ki vin mande si mache an pa respekte fair value area, l ap oblije desann fon anndan leg ke l kreye an pou l al trade anndan fair value gap la, apre sa pou l kontinye monte, ki vin lakoz entansyon mache an oubyen entansyon nan leg lan, leg lan genyen mwens pwobabilite. E lè nou pa genyen ni fair value gap anvan, nou pa genyen ni fair value area, ann di nou genyen, bon, leg pou nou. On leg kote ke pa genyen ni fair value gap, ni fair value area ladan l. Donk mache an kapab fè kisa? L kapab ale nan nenpòt direksyon. L kapab sweep yon high oubyen yon low epi li kontinye fè sa l ap fè. Oubyen l kapab tann lè mache an kreye order flow lan, kote ke l ban nou yon order flow leg ki gen fair value gap, fair value area, epi nou refè menm ti bagay la. Ann pran tout mouvman bearish sa yo ki te kreye an. Donk, dènye, lè nou gen dènye senaryo an, ann retire tout chema yo pou nou. Ann di nou gen leg sa a, soti nan high sa a, rive nan low sa a ke mache an deja gen pou l fè an. Donk nan low sa a, soti nan leg sa a ke mache an kreye, apati de premye leg sa a ke kreye an, non sèlman nou gen yon retracement ki fon anndan l, epi kisa nou genyen tou, nou genyen li menm, ann di, mache an kreye retracement, kisa k kapab pouse l desann nan leg sa a? Se ta sa a sèlman. E premye liy defans lan la, se fair value area ke l ye. Se fair value area. Kòman m ta ka eksplike nou? Ann pran sou bò sa a. Ann di n soti nan high lan, nou desann rive nan low sa a. Epi mache an remonte, e ban m chwazi move imaj. Ann pran sa. Soti nan high sa a, sa a, la. Mache an fè kisa? L soti nan high lan. Si n t ap kreye chema, li desann rive la. Li remonte jis la, epi l desann ankò la, low sa yo tonbe la pou remonte, epi l rive la, li refè sa. Ke nou genyen la, se tout blòk sa ki se fair value area. Tout sa se fair value area. Donk lè mache an desann, li sèlman pran likidite an, premye sa nou jwenn la se fair value area la, la. Donk mache an ap tounen, pa jwenn ni fair value gap ki ta kapab fè sa. Ann di l fin sweep sa, bon, son pa jwenn fair value gap, fair value area ki ta kapab se kisa mache an fè? L al dèyè likidite. E likidite an, se high sa a sèlman ki rete anndan leg lan pou mache an al pran. Li pran high sa a, donk li respekte high la, epi nou vin genyen yon lòt order flow leg ankò. Order flow leg lan se soti nan yon swing low pou rive nan yon swing high. Chanje bouji nou, chanje fizi nou zepòl. Ann pran sa, low sa a, rive nan high sa a ki se yon leg. E anndan leg sa a, se leg ki gen plis pwobabilite a. Ki vle di kisa? Anndan, soti nan low sa a pou rive nan high sa a, premye sa n genyen se yon fair value gap. Fair. Fair value gap lan, se 3 bouji ki kreye l. Se premye bouji an, dezyèm nan se yon bouji ekspansyon, li fèmen sou tèt premye high lan. Twazyèm bouji an, donk wick twazyèm bouji an oubyen low twazyèm bouji sa a, pa touche ansanm avèk twazyèm, avèk premye bouji an, ki kreye gwo tonton espas vid sa a ki se yon fair value gap. Dezyèm sa ke genyen anndan leg sa a ankò, se overlapping defense lan, se yon order block, an di fair value area sa a. Kòm high lan, li tonbe anndan value gap lan, nou rele l overlapping defense. Donk, premye sa ke nou gen, nou gen fair value gap lan, se premye defense lan. E nou gen overlapping defense lan, ki ban nou pwobabilite ki pi wo. Donk, nou gen 2 PD array nan menm leg lan ki kapab fè ki sa, ki kapab pouse mache an monte. Mache nan fair value gap lan ansanm avèk order block lan, ki sa l fè? Li respekte l, mache an kontinye monte. Pwochen leg ke nou gen, se sa. Se ti leg sa. Men l pa gen gap ladan. Premye liy defans nan leg sa, se ki sa li ye? Se value area ke li ye. Mache an trade fair value area, te ki l respekte l, li kontinye monte. E vin gen lòt leg sa, premye se yon fair value gap. Pa premye sa ke nou gen. Pou sa ke nou gen, se fair value area ke li. Lè se fair value area ke li, li rann leg la pwobabilite an mwayen. Donk, nou gen premye sa ke nou gen, se fair value area sa ki nan bò goch lan. Apre sa, nou gen fair value gap lan. Gen yon dezyèm fair value gap. Nou ta kapab di, nou gen sa ki se fair value, si nou t ap konsidere fair value area ki pi pre yo, oubyen nou kapab di nou gen yon nesting fair value area. Oubyen tou, ann di nou ta pran, nou ta konsidere leg kò l, soti nan low sa a, pou rive nan high sa a. Ann pran tout sa a, pa egzanp. Premyèman, nou gen likidite mache an la, sou tèt high sa a. Jiska prezan, mache an pa di nou si l ap run li oubyen si l ap sweep li, si l ap derespekte l nèt epi aprè sa li monte. Donk, premye bouji ke nou genyen an, li fèmen sou tèt high lan, li derespekte l. Dezyèm nan, se yon bouji endesizif. Nou gen yon gwo bout tonton wick pa anba, nou gen wick pa anlè, kò bouji fèmen piti anpil. E nou gen lòt bouji sa, tout sa ap fèt pandan yon semèn. Sa vle di tout semèn sa yo, mache a se kisa l ap fè? Kreye fair value gap nan yon bò, kreye fair value gap nan yon lòt. Nou, mache a ap mete moun deyò nan tout bò yo. Epi nou vin gen bouji sa a li menm, ann di si mache a kontinye bullish, fair value area a kapab pouse l monte. Si fair value area a monte, kapab gen pwochen dezyèm liy defans lan, se fair value gap. Premye fair value gap lan, li fèmen anndan dezyèm nan, kontinye bearish, vin trade jis anndan fair value area sa ke nou genyen la a, ki rann leg sa trè low probability. Donk li fin trade anndan fair value area sa, epi pouse l monte. Men nan tout leg sa ki genyen desann nan, kisa ke nou genyen? Nan mouvman bearish sa, donk nou vin genyen leg sa li menm. Donk ki se soti nan high sa rive nan low sa, kisa nou genyen? Nou genyen premye liy defans lan, yon fair value gap. Trè pwobab, very high probability. Dezyèm sa ke nou genyen, yon dezyèm fair value gap. Nou pa genyen fair value area nan mouvman sa. Donk, premye liy defans se fair value gap, sa ke nou atann, mache avèk sa. L ap take fair value gap lan. Bon, premye bouji nou genyen an, ki vin trade anndan fair value gap lan, li fèmen anndan l. Donk la, nou poko gen siy ke mache a ap respekte l. Kisa nou ka atann mache a fè? Kisa? Sweep high sa, epi li kontinye desann. Bon, m montre nou nan replay lan, start new. Ann pran la pa egzanp. La, kisa nou genyen? Nou genyen yon order flow leg ki bearish. Pran, pran sa. De la, de high sa, A low sa ke mache an kreye an, nou gon order flow leg. Si mache an ap kontinye desann, premye liy defans lan, se fair value gap lan. Premye liy defans lan se fair value gap lan, sa. Ki ka fè kisa? Ki pou pouse mache an desann. Ban m montre nou kisa ki fèt lè bouji an ap kreye. Paske pwochen bouji ke nou atann ki pou kreye la, se yon bouji. Syans bouji di nou kisa? Si premye bouji an respekte, ann di si nou te gen yon wick ki kreye anndan fair value gap kontinye desann nan bouji ble an, nou t ap atann dezyèm bouji ap fè kisa? L ap tou bearish epi l kontinye desann. Si premye bouji an, dezyèm règ la, premye règ la se si premye an respekte, dezyèm nan ap respekte tou. Si premye an pa respekte PD array lan, li pa respekte fair value gap lan, dezyèm bouji an ka fè kisa? Li kapab sweep premye bouji ki pa respekte an, epi l kontinye bearish. Oubyen si l p ap respekte l ditou, l ap teste sa, lè sa nou chanje direksyon. Lè sa, si l pa respekte an, si bouji sa ki kreye la, li pa desann, ann di, pa bliye sa se yon bouji ble an, ki bullish lan, se yon bouji disrespect ke l ye. Si l fèmen konsa, ann di l fèmen sou tèt li, donk nou atann aske mache an prale nan pwochen PD array lan, ki se lòt fair value gap sa ke nou genyen la. La. Donk, order flow leg sa jiska prezan l respekte. Sa se nan yon semèn. Siman pandan plizyè jou mache an kontinye desann. Epi nou vin genyen kisa? Mache an kreye yon gwo bout tonton wick, bouji toujou ki di nou kisa? Wick lan vle di nou mache an respekte plizyè PD array ki te kreye la, epi l reverse. Li vin fèmen sou tèt li. Donk, yon fwa ke l fèmen sou tèt li, nou atann aske mache an pral dèyè pwochen sa a. Donk, yon fwa semèn sa a fèmen bullish e l derespekte fair value gap sa a, bias nou pou lòt semèn, se pwochen PD array lan ke l ye. Pwochen PD array lan se sa. Donk, se soti la, al pran PD, e al nan fair value gap sa a ki la. E si l pa respekte fair value gap lan, nou atann aske mache an fè kisa, l pral dèyè likidite ki anlè la yo. Donk, èske nou wè kòman ide trade lan kapab kreye? Nou pa pran twòp tan, ann tounen nan slide nou an. Nou genyen, apre ke nou fin dekòtike order flow leg yo, jan nou di an, san fair value gap pa gen gwo entansyon. E se fair value gap lan ki di nou pwobabilite ki genyen nan mache an. Nou genyen sa yo rele top down analysis, ki se yon analiz mache an soti nan time frame ki pi wo yo pou desann nan time frame ki pi ba a. Se sa ki ap pèmèt nou analize mache a etap pa etap. Kòman n kapab itilize time frame yo. Premye lè w rantre nan mache an, w ap itilize monthly time frame. Ann di ou gen chart lan devan w. M ban nou plis espas. Donk sa se yon bouji, chak bouji sa yo fèt nan yon mwa. Efase. Donk nou gen M nan, pa anlè la, si nou wè mouvman ki fèt yo, donk nou gen monthly an ki se M nan. Donk chak bouji sa yo reprezante yon mwa. Nou gen weekly an, ki se W an, chak bouji sa yo, ann di 4 bouji, 4 bouji weekly kreye yon mwa. Yon grenn bouji yon mwa, anndan l genyen 4 bouji ki kreye. M fin kreye bouji sa. Mete misye la, ok. Donk grenn bouji sa li menm, nan ouvri l, konsa, li ouvri anba, paske li bullish, li fèmen la. Donk lè nou desann nan semèn nan, nou gen bouji sa, sa, mas, 6 mas, sa se 6 mas li ouvri, li fèmen 27 mas. Sa ki vini apre l lan se an avril. Donk nou gen yon bouji, de bouji, twa bouji, kat bouji ki kreye yon bouji mansyèl. Donk grenn bouji bullish sa di nou kisa? Gen yon fair value gap anndan l. Men lè w nan yon time frame ki pi wo, monthly an, nou gen yon bouji bullish ki di n kisa? Grenn bouji respè sa gen fair value gap ki kreye anndan l. Si w ale nan daily an, w ap jwenn plizyè fair value gap ki kreye anndan grenn bouji sa ki te ouvri 6 mas la. Bon, nou ka menm kòmanse la, premye mas. Nou gen wick lan ke l kreye, apati de li ouvri la, li desann, ki se wick lan, li monte, li kreye fair value gap, fair value gap, order flow, order flow. Donk li kreye plizyè order flow leg, jiskaske li fèmen, ki se menm sa ke nou te wè semèn pase an, yon grenn bouji kapab di nou kisa ki fèt nan lower time frame nan. Donk, bouji bullish nan kote ke nou gen yon wick tou piti ki di nou gen fair value gap ki te desann, ki monte, epi mache an kontinye kreye fair value gap monte, lè l rive la l kreye fair value gap monte, l kreye fair value gap desann. Apre sa mache an fèmen. Donk, nan time frame ki pi ba an, si nou ta desann pi ba toujou, ta desann nan 4 èdtan, kisa nou gen? Anndan grenn bouji sa, nou gen mache an ki ouvri nan premye mas la. Mache an ouvri, li monte, li desann, ki se wick lan, kreye fair value gap desann. Menm order flow lan. E order flow lan ki se soti nan yon PD array al nan yon lòt, nou gen order flow leg. Donk lè nou gen leg sa, soti nan high sa rive nan low sa, premye sa ki kapab pouse mache an desann, se fair value area sa. Dezyèm nan se fair value gap lan. La se nan 4. Donk nou gen mache fair value gap la ki pouse mache an desann, apre sa nou gen chanjman order flow lan, kote mache an pa bearish ankò, li p ap kreye order PD array bearish, li kreye order flow leg bullish, kreye order flow leg bullish, kontinye kreye fair value gap ki prale nan yon direksyon, jiskaske nou gen kisa ki pouse mache an desann ankò, fair value area sa la ki la, e bon, li overlap ansanm avè l, n ap pran high low sa. Lè mache an rive la, kisa l fè? Li kreye retracement. Donk tout mouvman monte sa, lè mache an kreye retracement lan, kisa k kapab pouse l monte? Se fair value area ke li genyen la. Ansanm avèk ki? Ansanm avèk fair value gap ki genyen ki pi pre yo, ki pou fè kisa, ki pouse mache an kontinye monte. E lè mache an rive la, ki bò, kisa w wè ki anpeche l kontinye monte nan lòt bò a? Se fair value gap sa ki la. Ki fè kisa? Ki pouse l, ki kreye retracement sa ki fèt lan. Donk, soti nan leg sa, kote nou sa ki fèmen la, sa, ki ban nou swing high sa, kisa nou gen? Yon fair value gap, fair value area. Si mache an toujou bullish, kisa l ap fè? L ap respekte fair value gap lan, respekte fair value area, epi l kontinye monte. Donk, yon grenn bouji, pou n kapab fè analiz, an di, pou n jwenn ide trade nou an, n ap sòti nan time frame ki pi wo yo. Donk, n ap gen premye bouji an, nan bouji, yon grenn bouji mwa, yon bouji mansyèl, yon monthly, kisa nou fè? Nou make high bouji an. Egzanp, nou make high li, make an wouj pou likidite yo. Nou make low bouji an. Donk, n ap make PD arrays ke nou genyen yo. Nan menm monthly an tou, kisa ke nou genyen? Nou genyen yon order flow leg monthly. Nou genyen yon low, nou genyen, bon, high sa nou gentan make l. Kisa ke nou genyen ankò nan menm lè sa? Nou genyen yon fair value gap bullish. W ap fè analiz top down analysis. N ap soti nan time frame ki pi wo yo pou n kapab desann nan time frame ki pi ba a. Ann mete sa an vè paske l bullish. Donk nou gen yon fair value gap bullish la, nou la. Nou gen yon high ki se likidite ke nou kap genyen kòm target. N ap genyen pou nou wè sa pi devan. Bon, pou kounye a n ap sèlman fokis nan naratif, epi n ap fè top down analysis. N ap fè menm bagay la chak lè nou desann. Lè nou desann nan weekly an, W an anlè an, nou klike l, li ban nou bouji sa yo. Chak grenn bouji, se yon semèn. Kisa nou genyen? Nou genyen yon fair value gap mansyèl. Nou genyen weekly an ki di n kisa? Nou genyen yon lòt order flow leg soti nan low sa a rive nan high sa a. Kisa nou genyen? Nou genyen yon fair value gap weekly. Kisa mache an fè? Li derespekte fair value gap bearish sa ke nou te genyen sou bò sa a. Ann mete misye an wouj. M agrandi pou nou. Apre sa, nou genyen kisa? Nou genyen high weekly sa, ke mache an derespekte fair value gap bearish lan, nan lè sa ki te kreye an. Respekte l, al pran likidite an. Donk lè l fin pran high lan, l kreye retracement sa a. Nou genyen fair value gap sa a. Mache an pran high sa a. Li fèmen sou tèt li. Sa a se yon bouji disrespect ke li ye. Li fèmen sou tèt high lan. Pwochen target nou kounye a, li pa high sa ankò, nou genyen sa. Ansanm avèk high bouji sa a. Donk nou nan weekly. Nou make tout PD array ke nou genyen yo. Fair value gap, fair value area, likidite yo ki se high yo. Nou desann nan daily an. Donk chak bouji sa yo kounye a pran yon jou pou yo fè. Ki PD array ke nou genyen ki pi pre? Nou genyen fair value area sa ki la. Bon, nou kapab pran l la. Bouji sa, si l te gentan fèmen, nou gen fair value gap lan, nou gen anndan leg sa soti nan low sa pou rive nan high sa, kisa nou genyen? Yon fair value gap bullish, make l an vè. E nou gen fair value area sa, ki se high sa, ki overlap ansanm ak fair value gap lan. Mwen make fair value area m yo an ble. Pwochen target nou genyen, se high sa. Donk, si nou pral nan high sa, nou pral pran high sa, oubyen n ap tounen vin pran high sa, kisa n kapab fè? Mache an kapab fè trade la, tounen jwenn fair value gap area, epi kreye PD array, nou nan high sa. Nou gen monthly, weekly, daily, nou gen 4 èdtan, 1 èdtan, 15 minit pou nou kapab fè analiz mache an. N ap itilize sa yo. 15 minit lan m te ka mete l an wouj tou, paske, men n ap kite l an nwa, men m te ka mete l an wouj. Donk nou gen 5 minit lan, 1 minit lan ke nou p ap itilize pou nou kapab fè analiz ke nou ap fè an. N ap itilize 5 minit lan avèk 1 minit lan pou nou kapab pran yon rantre, pran yon entry nan mache an. Tankou pou nou kapab rantre pou nou pran yon trade. Donk nou soti nan monthly an, nou wè retire sa. Donk pwochen target ke nou genyen se high sa. Dezyèm nan nou gen sa, nou gen high sa ki jis anlè. Donk n ap desann pou nou kapab wè ki target ke nou genyen ki pi pre. Nou gen high lan toujou nan weekly an. Donk monthly an kapab sèlman gade bouji monthly an chak mwa. Oubyen lè mwa fini nou gade kòman bouji an fèmen epi eseye predi lòt bouji ki ap genyen pou kreye an. Weekly an prèske menm bagay, nou kapab gade l chak semèn. Donk nou pa oblije ap soti nan weekly an e gade weekly an pandan tout semèn nan. Daily an, chak jou. 4 èdtan, ou kapab soti nan 4 èdtan, ale nan 1 èdtan, sot nan 1 èdtan, ale nan 4 èdtan san pwoblèm. Donk 4 èdtan, ki se bouji 4 èdtan sa, nou bullish nan 4 èdtan, nou gen yon leg ki kreye la, ki bullish, sa, kote ke nou gen premye liy defans nou, se fair value area sa, n ap bouji sa yo ki kreye la. Dezyèm nan se kisa? Fair value gap, mini fair value gap sa k la. Mache an fè kisa ki pouse mache an monte? E l kreye fair value monte nan 4 èdtan, monte. Donk lè nou la, ki pwochen PD array ke nou genyen? Nou genyen high sa, ki se menm li menm ke nou te mete la, men nou te tonbe pi wo, nou mete misye la. Nou gen fair value gap sa ki la, fair value sa. Epi nou gen high sa ke mache an te pran, ki vin tounen fair value area pou nou. Sa se 4 èdtan. Nou desann nan 1 èdtan pou nou kapab fè kisa? Pou nou kapab fè analiz nou, pou nou kapab wè ki leg ke nou genyen, ki PD array ke nou genyen ki pi pre, ki pwochen PD array ke nou kapab target. Nou desann nan 15 minit lan. N fè top down analysis lan, ki vle di n ap soti nan time frame ki pi wo yo pou nou desann nan time frame ki pi ba yo, pou nou kapab jwenn ide trade nou an. Depi nou rive nan 15 minit lan, nou pa genyen lòt PD array ke nou ap chèche ankò. Si n desann nan 5 minit, 1 minit, ta sipoze di nou, men leg ke nou genyen, men sa ke m atann mache an derespekte, men sa ke m atann li respekte, pou m kapab rantre nan yon trade. Donk, n ap itilize sèlman time frame sa yo, monthly, pou kounye a, weekly, daily, 4 èdtan, 1 èdtan, 15 minit. 5 minit, 1 minit lan, nou pa bezwen fokis sou li. N ap bezwen l lè nou rive nan pati, lè nou rive nan entry. Lè nou rive la. Donk kounye a nou nan naratif. Nou gen bias ki ban nou direksyon. Naratif plis bias lan ki ap ban nou direksyon an toujou. Men, lè mache a ap genyen pou l kreye retracement lan, apati de kisa nou ap genyen pou nou ale kote ke nou gen pou n ale a, ki se naratif lan. Donk, pou n fè top down analysis nou an, epa, mwen te twò wo. Ok. Jan m di nou an, nou soti nan monthly an, weekly, daily, 4 èdtan, 1 èdtan. Nou te ka kanpe nan 1 èdtan. Nou pa t bezwen desann nan 15 minit. Nou kapab itilize 15 minit lan pou entry. 15 minit, 5 minit, 1 minit, entry. Objektif lan se kisa? Lè w nan bouji ki pi wo yo, lè w nan time frame ki pi wo yo, pa egzanp, monthly an, weekly an, daily an, ou kapab fè candle science, ki se syans bouji. Apati de wick lan, nou kapab di ki direksyon, nou kapab eseye predi direksyon mache an, nan monthly, weekly, daily. Menm bagay lan pou weekly an. Lè w rive nan weekly, ou chèche premye fair value gap ke w genyen an. Daily an, ou chèche order flow leg ki genyen an. Donk, apati de order flow leg ki genyen an. Nou soti nan monthly an, ann di yon ki genyen, ann di yon grenn bouji, epi n di, donk, mache an li respekte high sa, li respekte low sa, n atann ke mache an kontinye monte, li soti anndan fair value gap, donk grenn bouji sa, m atann aske swa li sweep low sa epi li bullish, oubyen li derespekte l. Donk ou sèlman eseye predi grenn bouji an. Lè w nan weekly an, prèske menm bagay lan. Men w chèche fair value gap. Èske gen yon fair value gap weekly ki kreye? Wi, nou gen youn la. Epi nou gen, bon, nou ka poko menm bezwen chèche fè leg. Nou gen fair value area la tou. Nan desann nan daily an, kisa nou di? Nou chèche order flow leg kounye a. Èske nou gen yon high, yon low, epi nou gen yon fair value gap anndan l? Epi nou desann nan 4 èdtan pou nou konfime anndan leg lan, retracement ki fèt lan, sa vle di pullback mache an fè an, swa si n bearish, sa vle di monte l fè an, oubyen si n bullish, desann li fè an, nou konfime retracement lan. Nan 1 èdtan, nou chèche yon direksyon ki pi presi. Donk, apati 1 èdtan, lè nou rive nan tan, nou gen fair value gap daily, nou gen order flow leg, nou gen tout PD arrays nou yo ki make. Epi nan 1 èdtan, ki lè la kounye? Li, bon, la li 4, li t ap 4 è nan bouji sa a. Pifò trade ke nou ap genyen pou nou pran yo, se apre 9 è 30 Eastern Time, apre 9 è 30 Etazini, ki 7 è 30 pou nou nan Meksik, e 6 è 30, non, 9 è 30 pou moun ki Ayiti ak Sendomeng. Donk, 9 è 30, se apre 9 è 30 w ap genyen pou pran trade ke w ap genyen pou pran yo. Donk, w ap genyen pou fè tout analiz sa yo, soti nan time frame ki pi wo yo, pou desann nan time frame ki pi ba yo, epi w ap genyen pou di kisa mache a ap fè, e mwen menm kisa m atann ke l fè, epi pou m kapab gen entry ke m bezwen. 15 minit lan, 5 minit, 1 minit, se prepare w ap prepare w. Apati de 15 minit lan, se entry w ap chèche, se konfimasyon w ap chèche pou w kapab rantre. 5 minit lan, se menm bagay la. Nou p ap sèvi ansanm avè yo pou nou fè nan faz analiz lan. Premye mwa a, se faz analiz ke nou rele kote n ap gen pou nou wè bias epi naratif. N ap sèlman sèvi ansanm avèk 5 minit lan, 1 minit lan, menm 15 minit lan tou, lè nou ap genyen pou nou egzekite yon trade, pou nou pran yon trade. Donk, nou soti nan analize, soti nan lè w fè analiz mache an, pou kapab rive nan moman pou pran yon entry pou egzekite an, nou genyen, jan n di an, bouji mansyèl lan, ke nou fè candle science sou li, syans bouji. Dezyèm nan, kote n ap genyen pou n verifye, nan premye, syans bouji, ki lè l, kisa l respekte, kisa l pa respekte. Donk, si l respekte sa, kisa n atann aske l ap fè. Weekly an, n ap itilize l pou ban nou direksyon. Daily an, n ap chèche order flow. Order flow lan, n ap chèche l apati order flow leg ke l kreye yo. E anndan order flow leg la, n ap chèche premye liy defans lan, kisa li ye, èske se yon fair value gap, èske se yon fair value area. 4 èdtan ap ban nou konfimasyon. Donk, si sa se fair value gap daily an, donk lè 4 èdtan an vin trade ladan, kisa l kreye? Èske l kreye yon lòt leg nan menm direksyon ke n atann nan? 1 è an tou toujou konfimasyon, 15 minit antre ki ap ban nou ide trade ke nou bezwen an. Donk, mesaj final mwen pou nou, nou poko nan rantre, donk, m pa ta menm sipoze ap di n pa chèche rantre nan mache an an premye. Donk, kesyon sa yo nou dwe genyen pou nou reponn yo. Ki direksyon mache an? Ki bias mache an? Ki order flow leg ke nou genyen ki pi resan? Anndan order flow leg sa a ki premye liy defans lan? Èske se yon fair value gap? Èske nan premye retracement ke mache a fè, èske se fair value gap la n ap jwenn? Èske se fair value area? Èske se yon setup ki gen yon pi gwo pwobabilite a di èske se fair value gap nou jwenn anvan, oubyen èske se fair value area? Donk lè w reponn kesyon sa yo, entry an vin pi fasil. Donk, devwa ke m genyen pou nou fè pandan semèn sa k ap vini an. Menm ti bagay yo, ouvè chart lan pandan semèn nan, nou kapab fè yon 30 minit devan l, yon 15 minit menm, nou pa bezwen pase tout jounen n devan l. Fè kisa? Eseye fè top down analysis lan pou plizyè pair ke nou kapab genyen. Nou kapab swa pran lò, nou kapab pran Euro USD, nou kapab pran nenpòt pair ke li ye. Pa bliye tout sa ke nou montre nou nan mache an, li fraktal. Sa vle di, lè w wè yon order flow leg kreye nan weekly an, sa vle di nou gen fair value gap, fair value area. Lè w nan 4 èdtan, ou toujou gen menm order flow leg yo, sèlman time frame ki pi wo yo gen plis fòs. Pa egzanp, si anndan weekly an ou gen yon fair value gap, epi lè w desann nan 4 èdtan ou wè l kreye fair value gap bearish, weekly an gen plis chans pou pouse mache an monte ke 4 èdtan an pouse l desann. Donk, ou fè top down analysis lan, soti nan monthly, desann nan weekly, epi ou fè prèske tout sa ke nou wè deja yo. Ou eseye fè syans bouji an, pa egzanp, lè w gen yon fair value gap anndan leg lan, kisa ki fèt? Èske premye bouji ki vin trade anndan fair value gap lan respekte l? Dezyèm bouji an, kisa n atann aske l ap fè? High yo, se kote mache an kapab target. Èske l al pran high lan? Lè l fin pran high lan, retracement ke l kreye anndan order flow leg lan, kisa n jwenn, kisa l fè? Donk, eseye fè analiz sa yo, pase tan devan mache an, n ka ba l 15 minit pa jou, 30 minit, 1 èdtan pa semèn, 2 èdtan pa semèn, pou kounye a pou n kapab wè kisa bouji yo ap kreye, kisa mache an vle fè. Pa egzanp, ann di si n ta genyen, nou genyen, sa se dola fran. USD CHF. Madanm. Donk la, kisa n genyen? Kapab fè kisa? Ou ale nan mache an, kòmanse gade leg ki genyen, leg ki genyen yo, ki premye sa ke nou genyen, èske se yon fair value gap, èske se yon fair value area, èske mache an respekte l. Donk lè nou genyen leg sa a li menm ki fair value gap ladan, mache an sweep high lan l desann, nou vin genyen sa li menm. Donk nou fè menm analiz sa yo. Epi pou n kapab abitye ansanm avèk mouvman mache an fè yo. Tankou la n kapab wè m gen menm bagay yo la, ki se bias, narrative, boundary, target, entry, risk management, ki se sa a pou nou. Kontèks, sib, antre, epi jesyon risk. Mwen, mwen gen la ki pou raple. Epi sa yo se sa ke pou nou wè, pa egzanp, èske nou gen yon 4 èdtan nan leg lan, èske nou gen tèl bagay. Pa egzanp, ou gen order flow leg sa ki la, ou gen, ou fè yon analiz, tankou ou soti nan monthly an, epi ou eseye predi pwochen bouji k ap genyen pou kreye a. Pa egzanp, nan order flow leg mansyèl sa, ki sa n genyen? Gen fair value gap, gen fair value area, gen ki desann. Nan weekly an, eseye fè sa yo. Donk, pou nou kapab abitye ansanm avèk sa mache an ap fè. M pa konnen si nou gen kesyon oubyen si nou bagay m ta ka revize anvan n fini. Sinon, se tout sa ke m te genyen pou nou. Babay, Bondye beni nou. Ban mwen tou mete fen ansanm avèk recording. Ok, mesye. E jan m di nou an, recording yo, yo nan pati resous anndan Discord lan, si nou ta vle regade videyo sa, si gen kèk bagay nou pa t konprann, nou kapab fè l. Donk nou fè 1 èdtan 30 minit.